Mesye, m gon bagay ki pase Jeremi nan lopital Sent Antwàn nan la. Fò nou konnen, fò m esplike, m pa konn si direktè a sou gwoup la la. Konprann? M pa konn si direktè a sou gwoup la la, m pral pale talè la. M ap tou esplike li, men m pale voye vòs. Kounye a pandan dam nan anfle, dam nan fin akouche. Lè dam nan fin akouche, kounye a la, yo pran timoun nan, y al met timoun nan genlè nan kouvez, yon bagay konsa, oubyen nan pedyat. Yo mete timoun nan e timoun nan pa menm kote a manman l. Kounye a, timoun nan anndan. Kounye a, yo, timoun nan te konn, papa timoun nan wè timoun nan yon premye fwa. Mwen konn tande lè moun nan kouvez, yo genlè pa wè l twò souvan. Kounye a, apre sa, papa timoun nan tounen, yo vini, yo di timoun nan mouri. Lè yo vini, lè yo tounen, yo di timoun nan mouri, kounye a la, lè papa a mande pou l wè timoun nan k mouri an, yo pa vle ba l wè l. Lè papa a tonbe fè bri nan lakou a, moun sekirite yo bourade papa a, yo mete l deyò, yo fèmen baryè sou li. Sa vle di timoun nan pa mouri vre, se yon timoun moun yo pran nan lopital la. Si moun yo pa fè yon bagay, n ap pran radyo wi. Si m gen enpresyon direktè a sou gwoup la la, e sa fè m pale. Paske m gen yon moun ki te voye direktè, nimewo direktè a ban m an prive, m pa konn abitye pale avè l. M pa vle al rele l pou l di l pa wè kiyès. Men si sa pa korije, n ap pran radyo. Sa ka rive timoun nan ka toujou mouri pandan l nan kouvez oubyen pandan l nan kèl kote. Men fò paran timoun nan gen aksè avè l. Lè misye ap mande timoun nan, misye e neve m li ye. Misye, bon, mèt di w neve m, e neve madanm mwen, e neve m. Lè misye ap mande timoun nan, yo pa vle bay misye timoun nan. Tout moun anndan lopital la ap rele, sa e abi, e abi, e abi. Yo bay misye presyon, sekirite yo bay misye presyon, yo bourade misye, yo fè misye soti deyò. Sa vle di misye pa menm wè timoun nan. Sa vle di si w gen yon moun mouri Celestin, fò w gen aksè avè l. Sa vle di e lan bouch moun yo di misye timoun nan mouri men misye pa wè timoun. M panse direktè depatmantal la sou gwoup la, si pou bagay la pase pi wo bagay la pral pase pi wo wi pase wi m panse map tann nèg yo, nèg Grandans yo pase m konnen gwoup sa se yon tribinal li ye map tann tout moun paske m wè gen 46 moun konn lay la.